Gabo? Bonswa. E, man nou ye? Se Alès, non, yo Alès, non, bòs yap. E nou la nou nan tounaj Grav Erè, Byen ak Mal, Vanjans Zonbi. E Ti Sou pral vini talè la pou nou frape kou lajan Chango. Bann mechan! Desann volim sa mwen. Moun pa renmen tande sa Gabo sot di. Nou gon manje k ap prepare la wi. Dèyè a? Ou visye. Nou gon pwojè k ap prepare. Pwojè sa ap move anpil. L ap pase sou chanèl Cash Love Production. Cash Love Production. Se la n ap jwenn pwojè a. Men se on ti kras Vanjans Zonbi, on ti kras Byen ak Mal, on ti kras Grav Erè, on ti kras La Vengeance de Sendy, on ti kras Cash, men sa Bondye ka fè, on ti kras Cash Love k ap met ansanm pou n fè pwojè sa. N ap jwenn li sou chanèl Cash Love la, 2 fwa pa semèn. Nou poko ap bay tit la, w ap jwenn tit la nan semèn nan. Depi sou tit la ou gentan wè sa, ou pa ka pa pran ti chèz ba w pou chita, pou di bon sa m ap gade l de kòmansman jiska lafen. De 1 jiska 100 oubyen 1000. M pako menm ouvri Facebook mwen menm non. Kenous Danger, yon fanatik Facebook ki di gade bòs yap a James. On foto k sou stati m. Bòs yap avèk James. Fò m montre moun yo kòmantè a. Bòs yap a James. E n gen pou n rankontre vre nan pwojè sa k pral fèt la. Nou gen pou n rankontre Bòs Yap James, Yap Kòkòday. Ay nou konnen sa n a met nan plas la men kòkòday. Men kòmantè a. Fanatik la di gade Bòs Yap a James. Bòs Yap. Ou gentan gen moun ki konn Bòs Yap la. Oh mesye Konstan lage misye ap di gentan gen moun. Degode bèt nwa e li k dèyè kamera nou salye l, l ap avèk nou tou wi. M bliye m pa di yon ti kras. Se Letènèl ki Bondye la plato. Sa vle di se yon bouyon nou pral fè. An kreyòl yo rele sa po pouri. Po pouri, pou fè yon po pouri, pou fè yon bouyon fòk yon pakèt ti eleman. Sa vle di ti eleman sa yo vin konbine yo bay yon bonm. Sa vle di lè w kontre yo epi wè yo eklate boum! Se sa k pral fèt la sou Cash Love. Cash Love nou konn sa l fè deja. Nou konn sa l reprezante deja. Menm jan nou te konn ap diw al abòne avèk chanèl Cash Love la, enben menm nou menm jodi ankò kap baw pwojè sou chanèl sa pou gade pou pran pleziw, pandan peyi a gen pwoblèm nap baw ti plezi pou bliye pwoblèm yo nou tande bann mechan epi bout britis m salyew sou track la yè bout britis banm yon plezi mesye plezi chen. Li te ekrim maten an. Bout britis ap chante li lòt chante yo epa li ki fè chante yo men se sakrifye men. Atis kounye men. Se Noël la m renmen Noël 1. Wap pale a James. Ok. Wap pale avèk. James, atis ou renmen bout britis. Kamera sou ou nèg la ap gade. Fò nèg la wè a ki nivo ou renmen l. Noël 3. Bout britis. Noël 4. Bout britis. Noël 5 desanm. Misye se youn nan nèg. Ki gen kouraj. Mwen renmen kouraj misye. M dekouvri misye avan tout aktè mete m alèz. Men mwen m son nèg nan nenpòt sa yon moun ye nan bagay atis, nenpòt bagay nèt. E sa k fè menm desen anime dèfwa m rete m gade yo. M gade fim, m gad fim gè, m gad tout jan de fim. M tande tout kalite mizik poutèt kisa m bezwen lespri m grandi. Lè m dekouvri misye m di kèt. Gade sa yon nèg itilize pou l viv, pou l fè lajan, pou l bay. Yow! M tèlman renmen jan misye fè bagay yo. Epi, m te toujou konn ap gade ti bagay misye yo, gade ti bagay. Apre sa m gade TikTok vin alamòd, bon. Misye kòmanse ap fè non l sou TikTok. Yow man, m ta swete. M ta swete misye eklate. Yeah, on lè m ta renmen Tony Mix ap jwe bout Britis. Yeah, paske ou fon bagay ki natirèl, ou leve ou fè afè w. Malgre moun, malgre anpil moun lè w ap gad kòmantè bout Britis yo m renmen. Gen moun k ap mande w kwè misye serye. Mwen sa m renmen, sa m renmen nan li, se videyo yo. Talè a la m ap gade sou Facebook, m wè l nan zen a yon nèg la sou Facebook wi. Nèg la bezwen vann bout Britis kamera. Sa bout Britis fè kamera? Monchè nèg la gen lè yon vòlè l ye. Banm al dèyè bagay sa m montre w. Bout Britis ap choute yon videyo pikan pike bout Britis nan tèt. Mwen lè l te manke toufe a mwen menm mwen. Lè l manke toufe a. Wi, nan mizik la. Lè l di a Jòkma, Bout Britis ap parèt. Jòkma fin chante epi l ap parèt pil frape nan chouk bwa l manke tonbe. Bout Britis di, moun sa rele Bwaye Jean Pierre, fèt atansyon avè l. Misye vin vann Bout Britis kamera. Èske Bout Britis gen pwoblèm kamera menm? Sa se bèl imaj sa yo menm. Bout Britis, imaj ou yo bèl. Bèl imaj. Depi yo chanje m pap gade yo ankò. Paske sa wap banm nan e yo m renmen. Bout Britis sa m renmen. Le jou ou wap chante, ou nan pwenti bouch ap chante fransè, kòm ou te pwomèt yon sosonèt ou a m fè sosonèt la, ou mechan. Bout Britis map tann sosonèt la tande. Oh oh! Patnè a di Bout Britis konsa, Jean Ronald ki se fanatik ou kap viv New York, li ban mwen bay ou, li ban mwen ba ou yon kamera orijinal avèk yon iPhone 12. Men fòk ou peye livrezon an, voye adrès ou pou mwen, wap peye livrezon an pa moncash. Apre sa, tout mesaj sa yo kouzen ap ekri Bout Britis pa mwen reponn, apre sa l di hi, Bout Britis di ok. Gade, li pran tout mesaj nèg la nèt epi l di ok. Misye di wap peye frè transfè a, voye adrès ou pou mwen silvouplè. Bout Britis di mwen tap tou mande w, mwen tap tou manje w, genlè w pa konn kiyès sa. Pa chache travay pou fè. Panse moun jwenn lajan atè. Misye di myad monchè, yap fout fè w kado, ou soumoun chen sal. Si w fout vle monchè, si w fout vle monchè pou ou, li tap bon. Ok, Konbyen pwen ou konn fè pou lekti? Non, sa. Ou menm ou fèk fè zewo sou li la. Banm di misye yon grenn bagay. Banm di misye yon grenn bagay ke l pa konprann. Ou wè konvèsasyon tèks yo, lè moun yo ekri yo an abreje, ou pa ka li yo rapid. Gen bagay moun nan mete an abreje, ou oblije pran san w pou konn ki mo l t ap ekri. Pwogre. Ou sòt. Moun k al lekòl ap li w ap pale. M pa konnen non mwen, ki klas ou fè? Ki klas ou fè? Li fè filo. Li fè filo. Bourik. Sa l fè a? Li fè filo. Kòman ou fè filo a? Ah wi. Fè klas tèminal. Oh, tèminal. Ki klas? M fini etid klasik mwen. E wi? Filo. Eh, etid klasik jèn atè. C'est quoi philosophie? Kiyès la ta fini? Kounya la, ou va fè leson avè m pou di m c'est quoi philosophie? Non, m ap teste. M ap wè nan ki nivo ou fini an. Se gwo pwogram la. Mezanmi, bèl kamera yo t ap voye bay Bout Britis. Pwogram fini. Gwo kamera yo. Filozofi pa yon syans men m pa ka vin defini filozofi ba ou. Se pa yon syans. Sa li yon matyè. An jiyè? Kòman? Filozofi pa yon definisyon. Lè m sa bò lakay li te ye. Ou pa ka di non. Ou ap annik di l pa yon definisyon, kisa w pral di? Li pa yon syans, yon matyè li ye. Mesye, ann ale konsa. Kisa filozofi ye? Kisa filozofi ye? Filozofi pa yon definisyon. Degode al fè sèn nan. Non, li gen definisyon, chak moun bay selon.